Yo, papa, sa k cho? Sa k regle, bòs? Ah, yo, kòman bagay yo ye menm? Bagay yo 50 nan menm, papa. Ou wè jan m di w la, ou 50 50. Ou konnen lè yo pale w de 50 menm, ou konnen sa yo vle di menm. Sa vle di degaje w la, pou wè si w te ka jwenn yon bras ou jere menm. Apre sa, bagay la p ap rete m byen pou mwen avè w menm. Wè m chita nan restoran moun yo, m pa gon goud nan pòch mwen. E m di nou ti lapolis ki pou jere m, ki pou bay mwen. Apre sa, nou pa pale, m ap fè sa m ap fè a. Dayè nou konn kiyès ki mwen, m pa bezwen pale anpil. Ou deja ponyèt la menm. E ponyèt la pou gade papa. Ponyèt la pa nan rans ansanm avè nou. Nou menm nou gon mès, lè moun ap bay konsa, nou panse pè moun pè nou menm. Yo, degaje w pou pale papa. Yo, ebyen inifòm nan yo ban m pote a, pou jwèt menn? Èske pou jwèt ou wè yo ban m pote menn? Yo, ou ranse papa, w ap ranse la papa. E mwen k chèf yo wi menn, e mwen k skwat yo menn. Se mwen menm ki skwat yo menn, genlè w pa tande, mwen menm ki skwat yo. Si w panse mèt, nou ka fè yon fas kare papa. Pandan w ap di w fo bay, pran pòz bay. E mwen skwat yo menn. Pi gwo tèt chèf an Ayiti, e mwen li ye papa. Yo w panse w ka tiye m bay. Yo, ti piti w ye menn. Ti piti w ye. Poze w papa, poze w. Apre sa, m ka fè w ale la menn. M ka rale zam mwen la m fè w ale, ou konprann menn. Pa pale fò. Yo, adje. M ri pou ou menn. M ri pou di pou fè m ale. E mwen menm ki zo a menn? Ou pa tande pale anndan vilaj? Èske ou pa tande sa menn? E mwen menm ki izo a menn? Izo, tout tan ou tande y ap pale de mwen, sesi sela. Yo, gen ou poko konnen menn. Konnen ou poko konnen papa. Ou di m pou nou fè yon fas kare, ebyen pa gen pwoblèm non. Lè w vle ou mèt di m sa menn. Lè w vle ou mèt di m sa, epi m ap debake sòlda m yo menn. Sa vle di m gen tout manch nèt, m ap debake tout nèg m yo, fè w mete gwo sòlda yo deyò menn, pou nou atake menn. Si w panse w pi fò ke mwen menn, yo, jere sa tande menn. Yo, yon sèl bagay m ap ba w, sèl konsèy menn, jere paralèl ou menn. Jere paralèl ou. Apre sa w ka gade ba yo, mal fini nan men w papa. Mal fini. E si w vle w mèt vin ake lòt skwat ou skwat nan nou an. Ou mèt vin ake lòt. Nan de skwat. Ya nou panse w ap fè nou ye menn. Yo, jere paralèl ou tande bòs. Vin ake, vin ake, depi w gen skwat la, vin ake menn. N ap montre sa nou ka fè. E mwen ki zo papa. E mwen menm, e mwen menm ki zo e menn. Konprann menn, pa ranse ak bèy sa menn, pa ranse papa. Pa ranse, mwen ka fè w ale la si m vle. Yo, yo, atche papa, moutou, se ponyèt la w pa ka wè menn. Ponyèt la pou wè menn. Ponyèt la pou wè menn. A vle di m pa nan dan griyen. Wè jan m konsantre? Pa ranse menn, pa ranse. Wè si w vle kounya la, enben oke. Kòm m konnen kisa n ap fè. M ap tann ou, nenpòt lè, ou mèt fè apèl rele m, n ap fè yon konba. Yo, sa w konnen m p ap di w manti non. M p ap di w manti. Ou konnen nou tout gen foli bandi. Se pou sa, nou tout gen foli bandi menn. Yo, fò w ta tande pale de skwat menn. A vle di yon sèl chaje nou chaje w nou vide w atè. Fò w ta tande pale de skwat monchè. Ou pa tande pale de sa? Èske w pa tande? Kòman w di w ap ban m nimewo telefòn ou menn? Mwen ki ka ba w ki nonm nan pase mwen lapolis. Mwen k lapolis menn. E mwen menm ki gen popilarite a nan men m. E mwen menm si w bezwen w ka rele si vi w an danje menn. M pa la pou m fè mal non bòs. M la pou m sèvi e pwoteje menn. Sa vle di ke pou nenpòt ti gason k ap fè vakabon deyò a pou m ka mare yo menn. M la pou m sèvi e pwoteje. M pa la pou m ka kont lòt, pou m ka kont ou, pou m ka kont yon lòt menn. Sa vle di ou ka konprann mwen nan sitiyasyon menn. Si ke gen yon bagay, m ap vini, m ap vin ede nou nan ka a menn. Sa vle di m pa vin la pou m pete dyèl, pou m fè anpil bagay menn. Yo, ou pa bezwen fache menn, ou pa bezwen fache menn. Sè ke menn, n apay bat pou nou arete on pe nan bandi jodi a, sa w panse? Pou arete on pe bandi? Ha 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 ha! W ap jwe ak dife papa! W ap jwe ak dife menn. W ap jwe ak dife. E sa m konnen jan m ta fè w la, sa m ta fè w. W ap jwe ak dife papa, pou arete on pe. Yo, nenpòt lè w prepare, ou mèt di m, m ap debake, m ap debake sòlda m yo, epi wè m gon cha blende lakay la, m ap mete deyò pou tout bagay fini. Yo, ebyen, w avè chèche m anndan vilaj la menn. W avè chèche m. Bon, bagay ki pale anpil pou m gen pou m pale avè w menn. E chèche m anndan vilaj la, kòm ou di w ka bat mwen. Chèche m menn. Sa vle di m ap tann ou la. Bon, kòm ou di ou pou ban m nimewo telefòn ou, ou mèt ban m ni, lè dyèl la prepare, m ap di w me ki lè pou vini. Paske m tande skwat. E pran pòz nou pran pòz bandi an nou. Yo, ebyen, nenpòt lè w bezwen fè dyèl la, ou mèt di m wi nèg. 48 79 37 14. Rele nan nimewo sa, Epi tout bagay ap nil menn, tout bagay ap jere nan perimèt a ou. Pa gen pwoblèm, m ale wi bwòdè. M ale papa. Mwen sèl mwen k wè sa m ta fè w menn. M ale. Ebyen ale non papa. Ale m ap rele w pou m di w kilè dèl la fèt. M di w kilè dèl la fèt. Si w pa viktim. Si w pa viktim paske m gen anpil sòlda avè m, e m gen gwo manch nou pou kò mwen, m gen anpil bagay. Si nou pa viktim, kiyès ou gen avè w menn? E anndan vilaj la nou chaje moun avè nou menn. Sa vle di w ap fè yon bagay pou erè w, e pou jò menn. E ou k ap wè sa ankò demen, wè sa m di w la, epi pa pale avè m, pa fouye men m nan jò w. Ou tande papa? Yeah, ou mèt ale. Sèl sa, se sèl mwen ki te ka di w sa m t ap di w la. Ou mèt ale papa. Ebyen oke baz, m ale. M ale tande baz. Pa nan pil pale, m di w mèt rele m, depi w rele m perimèt yo ap jere. Paske m dan mwen nou tout gen foli bandi. Depi w rele m menm perimèt yo ap jere. Ou tande kòm ou di m jere paralèl an, m ap jere paralèl an. M ap vini pou nou. M ap vini pou nou bann sanzave. M ap vini pou nou tande baz. M ap vini, oke. M p ap nan pale anpil ansanm avè w, se sèl sa m te gen pou m di w. Ou mèt rele m nan nimewo sa m ba w la, tout bagay ap regle. M ap kraze w plat, plat, plat atè. M ale tande frè. M ale, m p ap pale avè w ankò. Adje. Misye genlè fou wi. Li pa tande pale de baz sa menm anndan vilaj la, li pa tande. Se sa k fè m wè li sou moun konsa, w mèt kite l. Kòm li di ap vin ak nèg yo, ak skwat yo. M ta renmen pou yo fè yon bon skwatè. Yon bon skwatè pou yo ta ye, pou yo ta mete do nou atè. Bon, antouka m ap tann ou. Bon, chèf la, kòm ou rele nou la, nou pa konn poukisa w rele nou. Nou pa konn poukisa. Èske gen yon misyon? Di nou, èske gen yon misyon nou pral fèt kounye a la? M pa konn pouki w rele nou non. Di nou non mèt la. Bon, m rele nou la, se pou m ka di nou fenk gon misyon la pou nou. Nou fenk gon misyon nou pral akonpli la. Nou tande, e misyon an rèd wi, fòk nou mete tèt ansanm pou nou ka akonpli misyon an. Nou konnen peyi nou an pa gen sekirite, se nou menm ki pou fè sa. Nou konnen se nou menm ki mèt peyi a, se nou menm ki pou bay sekirite pou nou ba malere sekirite, pou nou kenbe peyi a fèm. Ou tande sa m di w la? E anplis, e m tande nan baz la nou prale a, nou tande li egzajere anpil, e m tande anndan vilaj. Nan vilaj la n ap kraze sa paske e nou ki otorite. Pa gen de otorite, se leta ki otorite. Nou pral kraze sa. Nou pral kraze sa, ou tande? P ap gen koze, p ap gen anyen pou w tande piti k ap bat kò. E di m èske nou dakò? Èske nou dakò sa m di a? N ap di wi chèf. Si nou pa dakò, di m nan nou nan ki bò nou kanpe, si nou pa la pou nou sèvi peyi a, sèvi se pwoteje nou, men di m, di m paske m wè yonn nan nou pa sou sa menm, m wè yonn nan nou pa di m anyen, di m si nou dakò. Bon chèf la, m pa di w non non, m pa di w non non, men ou konnen ekip bandi sa chèf la, yo fè anpil pale de yo. Yo fè anpil pale de yo, sa vle di si n avè yo, si n avè kota ou chèf la. Pale avè yo, pale avè yo kijan n ap pran. Paske fò nou gen gwo bagay nan man nou ki ka sipòte nèg yo. M pa vle ke nou pral kota nèg yo ak yon ti bagay tou piti nan man nou, nou pa ka fè way. Li pa bon chèf la, li pa bon menm non. Èske w wè, èske w wè n ap pase la chèf la? Di m. Èske w wè n ap pase, di m kòman bagay yo ap ye. Paske chèf la, m pa vle se nou k pou vitim chèf la. M pa vle sa non. Si w wè se nou k vitim chèf la, kijan w wè sa ap bay? Èske w wè sa ap gen gou chèf la? Se nou menm ki otorite pou n ap viktim. A, m pa ta renmen sa fèt non chèf la. Pale, pale ake prezidan, di konsa ke si y ap voye kèk ti bakòp pou nou, e ki pou aranje sa, ki pou ede nou. Apre sa, apre sa chèf la, bagay yo ap di nan man nou. Bagay yo ap rèd chèf la, pale avè yo pou nou konnen sa k jere. Sa w wè, sa w wè, sa w wè lòt chèf la, sa w wè kòmandan. Mwen se sa m te panse tou chèf la, se sa m te panse. A vle di m pa konn si tout moun reyaji menm jan ansanm avè m. Chèf la, ban m di w yon bagay. Anvan pou antre nan kling bandi pou kraze sa chèf la. Gen anpil bagay chèf la. A vle di m pa konn kijan w konsevwa sa. Ou pa ka rantre nan baz nèg yo, fò nèg yo fè yon dezòd. Se nou twa grenn kale. Èske w wè sa ap bon? Mwen k te ou chèf la, m te prefere rele bakòp pou yo te ka vin ban nou bakòp pou nou te ka ranje sa. Sèl ti machin blende a chèf la pa pase, paske ou pa konn kijan nèg yo ye. Ou pa konn kijan yo kase chèf la. Sa vle di ke lè n ap fè chèf la, fò nou gen kontwòl nou sou nou chèf la. Fò nou gen kontwòl, nou pa ka leve konsa nèg nan baz la pou nèg kraze yon baz chèf la. Chèf la, ou konprann sa m vle di w la wi? Sa vle di ke sa m di w la enpòtan tou. Men fò nou pale chèf la, fò nou pale ansanm avèk prezidan pou nou konnen sa y ap di. Paske nan lavi sa yo menm ki pou veye tèt ou. N ap ba pèp la sèvis, se vre. E n ap pwoteje w. Men fòk nou pwoteje tèt nou. Veye, pwoteje. E sa Jezi te di. Bon, ban m di nou yon bagay. Imajine tèt nou. Si Desalin te menm jan ansanm avè nou, nou kwè peyi a t ap rive la? Èske nou kwè peyi a t ap rive la? Paske chak jou nou wè se bandi ki vle pran peyi a nan men nou, nou wè peyi a fin kraze. Se pou nou mete tèt ansanm tou. Fòk nou mouri, paske sonje im nan te di mouri è bo. Fòk nou mouri pou lapatri mezanmi. Nou pa ka ret konsa ap gade. Pou nou ba bandi peyi a. Fòk nou jere sa, fòk nou jere paralèl la. E sa bandi a sot di m wi, li di m jere paralèl la. E fò nou wè pou nou moutre bandi a ke nou jere paralèl la. Si Desalin te menm jan ansanm avè nou, nou te deja fin mouri deja. Nou pa t ap la, nou pa t ap ras nwa. Fòk nou bat pou nou wè si nou ka jere sa. Bon, m pral pran desizyon. Fòk tout moun dakò nan sa m pran. Desizyon m ap pran an, y ap rete nèt. Fòk tout moun dakò. E tout moun ap di, wi chèf! Nou tout, nou tou le 3, n a prale, n ape atake nèg yo. Menm si nou pa gen manch nan men nou, jan ye a, n ap pran. Menm si nou manke manch, ba, menm si se ti zam 9 liminèt yo, n ap jere sa yon bagay pou nou kraze baz a nèg yo. N ap kraze baz a nèg yo. Dayè, w wè ponyèt la gwo tou. Ou wè ponyèt la gwo, n ap kraze sa. Sa vle di, e pa moun nou bezwen ki pou ap tann pou nou ranje peyi a. Si nou dakò, di m wi chèf! Wi chèf! Ebyen, an nou mete jenou tè pou nou priye. N ap priye Papa anvan nou soti, paske lari a pyeje anpil. An nou tout mete jenou tè pou nou priye ansanm. Egzòd 14, vèsè 14. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Ouais, l'union fait la force. Salut medmwazèl, kòman w ye? Ou anfòm? Paske m pa janm wè yon bèl timoun tankou w nan katye a. Kijan w ap mennen menm? Kòman tout bagay yo ye? Ah mwen la. Mwen la m ap gade san pran souf. Kote sa? M la. E ou menm ki kote w rete nan zòn nan w rete paske m pa abitye wè w nan zòn nan non. W ap byen pase, di m non. Genlè yon chilyen w ye? Oubyen yon arab? Paske m wè jan w mare tèt ou e mare tèt yon chilyen. Hein, di m non. Oubyen arab, di m non sa w ye, Dubayen? Oh oh, gade. Just konprann mwen m pa anyen, m just yon ayisyen. A vle di w konnen ras an nou rive lwen, just wè sa m ye a, ou gentan wè sa m ye a, m pa nan pale anpil. Yeah, wè sa m ye a, ou gentan wè. Yeah, ou gentan wè, yeah. A vle di m se ayisyen natif natal. M pap janm ka chanje koulè m. E m pap janm chanje po m tou. Wè sa m di w la, m pap janm trayi drapo m pou anyen paske m fyète de drapo m e m renmen Ayiti jan l ye a. Wè, malgre w tande ba yo jan w ye a, m toujou renmen just renmen peyi m. E m toujou ap bat m fè fyète peyi m. Wè sa m di w la? Wè konsèy m ap ba w tou, renmen peyi w tou jan m renmen pa m nan w tande. You know Ayisyen? I'm come American. Wè sa m di w la, m son Ameriken. Ou ka konprann mwen. M son Ameriken, cheri. M pa Ayisyen. Wè jan w ap gade m nan? M son Ameriken. E kòman w ye menm nan katye w rete nan zòn nan? Di m non. Kòman w rele? Oh oh. Non pa m se Juliette. E ou menm kòman w rele? Oh. Cheri, non m se Patrick, non m se Patrick. Wè, non m se Patrick, wè. M pral ba w nimewo telefòn an m, lè w vle wa rele m pase Ayisyen koute chè, m se ewo, m se ewo cheri. M chè. Nimewo telefòn an m 32 06 45 37 cheri wa tcheke m paske m son ewo m koute chè bebe, m ale yon fwa m pap ka kanpe pale avè w non. Ebyen pa gen pwoblèm bebe, pa gen pwoblèm, m ap rele w wi, m ap rele w lè w di m nan. M ap eseye fè sakrifis la pou ou, m ap rele w wi. Ou tande? Bye, ok. M ap rele w, tchaw, Ayisyen, tchaw. Alo, yo, a vle di lè a rive mesye, m gentan prepare pou nou. Nou menm ki konnen sa n ap fè, di m sa n ap fè paske m gentan prepare pou nou, pou nou di m sa n ap fè. Yeah. M ap tcheke nou, wè sa m di w la, m ap tcheke nou nan baz nou. Yeah. Wi, nou konnen nou se lapolis, n ap sèvi e pwoteje. Ou mèt poze w granparan, ou mèt poze w, n ap rive sou ou nan lè a, jan l ye la, n ap rive sou ou. Ok, anndan vilaj la, ebyen, nou pral fè sa n ap fè a, n ap fè sa n ap fè a, anndan vilaj la, n ap kraze sa papa, n ap kraze vilaj la plat, pa pale non. Sa w di m frè? Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap rive sou ou papa. Ou pa bezwen pale anndan vilaj la, nou pral kraze vilaj la menm. Ou konprann? Ou pa bezwen pale frè. Ou menm se Izo? Ebyen pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm patizan, n ap rive sou ou nan de twa minit ankò, n ap pull up. Wè tout sòlda yo avè m, prepare sòlda pa w yo, nou pral fè yon gè mondyal. Ou tande papa? Yeah, pa gen pwoblèm non frè pa m. Pa gen pwoblèm, nou pral kraze sa la. Tande w bandi fè rizib. Yo, konnen w pa konnen kiyès ki mwen an. Yeah, tchaw, m ale papa, m ap tchoko nan blòk ou. Yeah. M ap tchoko nan blòk ou, mèt poze w. Yeah. Mesye, wè sa m di w la, gen mouvman, gen mouvman, nou pral jere perimèt la, nou mèt poze w, nou pral jere perimèt la, ou konnen n ap sèvi e pwoteje. Se sa nou la pou nou fè, n ap jere perimèt la, wè ti bandi sa k ap bay pwoblèm nan, ki rele Izo a, nou pral plat li. N ap pral lage cha blende a, epi nou mete tout manch an nou anwo nou, pou n kraze vilaj la. N ap kraze vilaj la, n ap retire tout bandi yo. Ou konnen menn. Yo, bagay la mal papa, lè blan ap gade tan nou jan nou ye papa. Kesyon bandi k ap dirije peyi a, ah, mesye bagay la mal anpil. Fò nou bat pou nou jere perimèt la yon fason. Yeah, n ap bat pou nou jere sa. Ou pa bezwen pale kòmandan pa m. Tout bagay yo rezoud, tout pwoblèm yo ap rezoud. Ebyen se sa papa, se sa, si nou pa fè sa mesye peyi ap kraze nan m'en nou, si nou pa jere perimèt la, m gentan wè peyi a sou kraze ye la mesye. Ann mete tèt ansanm pou n kraze kote a mesye, pou n kraze anndan vilaj la, mwen m reziye m pou m mouri mesye, m pa konn pou nou, mwen m gentan prè la wi, m gentan prè pou m mouri la pou m kase tèt a nèg papa. Pou peyi m nan paske Desalin te goumen pou l te ban nou libète fò nou ka goumen tou pou nou ranje peyi a mesye pou nou ranje sitiyasyon an m gentan. Jan nou di a mesye m renmen konsèy la mesye m renmen jan nou tout pale a sa vle di mesye si ke nou ba nèg yo kontwole teritwa kijan nou pral santi nou devan blan yo mesye kòman nou pral santi devan lèzameriken a mesye ba yo ba yo fasil se ba yo frajil bon antouka mesye n ap reziye nou nou mouri nou mouri kòm nou konnen nou te prete sèman nou te prete sèman pou nou te viv Ayiti an sekirite n ap reziye nou jan y pase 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 peyi a se sa yo ofri jan y pase pase mesye mwen m deja la mesye mwen m deja la m deja kòrèk mesye pou m ale ok mesye m deja kòrèk. Mesye nou pral ale la paske yo toujou di mouri a bon nou pral ale la mesye m renmen jan nou fonksyone a mesye paske peyi a e konsa l ye jan w wè peyi a ye a menn sa vle di nou k pou chanje l si nou di nou pap mouri nou pap reziye nou pou nou fè yon bagay peyi a pap janm chanje nou konprann peyi a pap janm chanje vre non fòk nou reziye nou JVP jan pase pase pou nou retire peyi anba men bandi anba men moun yo kap fè mechanste a mesye. Na prale mesye. An nou fè yon dènye chante pou n ale paske peyi a, peyi a mande sa mesye, peyi a mande sa. An nou fè yon dènye chante pou nou konnen sa nap fè pou n ale. Nou la ansanm avè m mesye. Mouri a bo, mouri a bo, mouri a bo. An nou fè fète nou, An nou fè fète nou, libere, libere, libere.